Lè sa yo di m yo okouran de dosye a. Yo di, wi, w ap pale de atis ayisyen. An fonksyon de tout sa k ap pase sou rezo. Yeah, yo di, we just got like several calls. Mi di nou gen pil apèl pou dosye sa. Fanmi rele nou, zanmi, otorite rele nou. M di, ok. M di, men se pou dosye sa menm mwen rele nou ankò. Kisa k gen? Gadkot di, yo verifye, yo pa gen moun sa nan men yo. Donk li pa detni nan kas. Ankenn, pa gen ankenn baz. Baz amerikèn. E antretan, m wè yon tweet ap fè buzz sou rezo a. Dabitid, m se yon moun m pa renmen fè tweet pou m demanti moun. Sitou si se yon ene. E lè m gade, m wè Leroy fè yon tweet. Dezole si m pè pèsonalite. Paske tweet la te fè anpil bri. Anpil bri. Epi, m tande Mechanste nan Gadkot. E m fenk sot pale a Gadkot. Gadkot di m Mechanste pa nan men yo. M di ok. Gen de posibilite. Swa Mechanste pa bay bon non l, oudimwens se mwen ki ere nan enfòmasyon. Mosyon. Pandan w di li pa bay bon non l lan, gen yon moun ki poze kesyon anba live la. Pandan li pa bay bon non l lan, se non misye ki viral sou rezo a ak imaj li. Donk si n pa ka idantifye l pa non, n ap idantifye l pa imaj. Non, men gon avoka ki di m, pa bay non an pa vle di anyen. Li pa vle di anyen, m pa panse sa. Menm si Mechanste pa t bay non l, Anprent. Depi l te nan men gadkot, yo t ap konnen se Mechanste. Se sa yon avoka di m. Donk sa vle di, pa bay non an, se jis pou yo ka. Bon, pandan n pale de pa bay non an, ban m tou di moun yo demach pa bay non an sa l ye. Bagay sansib m pral di la. Bon, w ap met biznis nèg yo deyò. Ou oblije, paske non, men anpil moun ap mouri. Nou pa ka kite moun ap kontinye mouri nan kondisyon sa yo tou. Pratik bato Bahamas la, li la kèk tan. Anpil moun pati sou li. Gadkot amerikèn ap swiv pratik sa lontan. Yo kòmanse mate l. E gen anpil mèt bato yo kòmanse mare deja. Sa demach la ye, se yon gwoup nèg ki pran yon yatch la epi yo di yo pral trip Bahamas. Epi yo plonje. Lè yo tounen, yo tounen, y ale vid, yo tounen ranpli. Alò, y ale ranpli, yo tounen vid. Alò, y ale vid, yo tounen ranpli. Envès. Mentnan, gadkot amerikèn ap swiv pratik sa. Lè vwayaj sa fèt, yon vwayaj ki anviwon 6 a 7 mil dola, pou moun ki pa konnen. Le pli souvan, moun k ap fè vwayaj la pa lapyès sou li. Wi. Anplis, yo pa bay bon non yo si yo kenbe yo. Wi. Gen moun yo di yo konn detwi pyès yo, chire, bagay krak. M pa konn si w raple w, lè bagay anba pon an, yo te kwaze yon bann pyès moun nan raje, eksetera. Migran yo toujou jete pyès yo. Men dezyèm posibilite, yo konn voye pyès la devan. Se rezon pou montre ke, eskize m,